Se sèlman nan HMI nou animatè pou atis aprann pale lang etranje, tandiske nan lòt mache yo, atis pale lang matènèl yo. Mwen, m twouve ke nou gen yon demach, e swadizan kòm defansè de lang, e vous n'êtes pas honnête ladann, e yon demach kòmsi ki kont le fèt ke atis la ta fòme tèt li. Fòme tèt ou pa yon obligasyon a pwoprèman pale. Li se yon chwa pèsonèl, li se yon siy dentelijans. N ap viv lan yon mond jodi a kote ke nou lan yon tounan, sa vle di ke malgre enterè grand pwisans yo, ki toujou gen sipremasi a kèlke pa, men ou pa ka nye, si w vle, ke konsèp lemond antan ke vilaj global la, se yon konsèp ki ranfòse pa la maji dè rezo sosyo. Ki fè ke jodi a, nou sou yon tab, n ap dyaloge avèk Afriken, n ap dyaloge avèk Chinwa, n ap dyaloge a tout moun. Donk, si yon moun gen yon konesans ki pèmèt ou pale plizyè lang pa rapò a nouvo konsèp la, se une bonne chose. Donk, si n ap mennen yon konba, mennen l avèk entelijans. Gen yon tandans jodi a, ki pa la jounen jodi a, de pale franse. Ti Manno te fè mizik sou sa. Yo konfonn fakilte ak inivèsite. Èske w konprann? Pale franse vini tounen metye. Sa, ce sont des vestiges de la colonisation. E pwoblèm sa, l pa egziste lan mitan nou sèlman. W ap jwenn li lan yon seri de peyi d'Afrik, notamman lan Afrik frankofòn nan. Menm jan w ap jwenn li o nivo dè Zantiy fransèz tou, tout kote ki te kolonize pa Lafrans, yo kite eritaj sa pou nou. Epi ki fè n ap mennen dè konba idyòt. Donk se vre ke nou gon apwòch ki negatif, depi yon pèsonalite piblik fon fot fransè, nou gen tandans iwonize li. Dayè nou kreye mo nou pou sa, sa pa date de jodi a, moun djòl si, djòl sirèt, desann pye sitwon an, tout bagay sa yo se lè moun ap pale fransè, ke swa moun nan fè yon lapsus, oubyen moun nan gon pwoblèm de pwononsyasyon. Donk moun ki leve lan pale kreyòl yo, gon rezonans i ki bokou pli prezan lan majorite bagay ke fransè yo itilize u a. Pa egzanp, pèdi, pèdi. Di, di. E se menm bagay tou, si w vle, pou rezonans e a avèk e a. Donk, ki fè ke yon nèg ki tout tan lan kreyòl, li ka rive yon kote, lè l ap pale fransè, olye l di di, l di di. Ou konprann? E li gen yon suit de fraz li fè kote ke bagay la sonnen yon ti jan biza lan zòrèy moun ki pale fransè. Yo pa wè ke sa lye a espas moun nan ap evolye, e petèt tou sa lye tou petèt a edikasyon, lekòl li, tout bagay sa yo. Li pa yon sekrè pou nou tout ke nou nan yon peyi ki konpoze de yon grand majorite analfabèt, li pa yon sekrè pou pèsonn tou ke aksè a lekòl la, a la bòn edikasyon, se privilejye ki jwenn yo nan peyi Dayiti e yo minoritè. Malerezman, moun sa yo gen tandans snobe lòt yo pa rapò, si w vle, a fasilite lavi a ba yo. Se yon senp fasilite lavi a ba yo, petèt paske w gen yon estati sosyal ki diferan, oubyen petèt paske w soti lan yon fanmi ki gen de mwayen ekonomik ki bokou plis stab, pi pwisant ke lòt la. Epi nou sèvi l kont yo. Si n ap mennen konba a lan sans sa a, m dakò ke n mennen konba a lan sans sa a. Paske se de la mechanste lè yon moun fè sa a. Oke? E majorite atis nou yo k ap mennen soti dorijin modès. La grande majorite dayè yo di l. Ou gen de gran sipèsta jodi a ki leve lan geto, ki te gen tout difikilte lan vi yo, e gen lan yo jodi a ki se de gran òm dafè tout kalite bagay. Donk yo fè kòb se vre, men yo travèse si w vle de yon plan A a plan B a, o nivo de la rekonesans oubyen di stati sosyal, men yo pa t antre nan demach si w vle, ase souvan yo pa antre nan demach pou yo fòme tèt yo paske yo fin fè kòb la, sa pa enpòtan. Men tandi ke l enpòtan. E se lan sans sa m di w ke fò w mennen deba sa byen. Si ou gen yon atis ou wè ki gen de lakin lè l ap eksprime l, m pa fòseman an tèm fransè, kreyòl, se o nivo de la structure de la pensée, ou ka santi gen lakin. Paske pou panse w byen striktire, ledikasyon è primòdyal, tout bagay sa yo enpòtan. Donk, mwen menm, mwen panse ke pandan n ap mennen konba sa a pou nou sispann yon stigmatizasyon de moun ki pale fransè, ki pa pale fransè, men fò n mennen konba a tou pou nou konprann ke tout moun ann Ayiti, toutotan ke nou kapab fòme tèt nou, pou nou kapab eksprime nou lan le pli de lang posib, enben se yon atou ke l ye pou nou, se yon avantaj ke l ye pou nou, lan nouvèl òd mondyal la. Mwen menm, mwen Ozetazini, m pa pale angle. Dat m ap monte Ozetazini, m pa pale angle, m teke angle. Si m bezwen di yon bagay, m ka di l. Si m bezwen mande yon bagay, m ka di l. Men gen yon kote m rive, gen yon dènye bagay pou m mande, se yon moun pou m mande di l pou mwen. Enben, se yon lakin li ye pou mwen, mèt la. Li deranje m. Li deranje m. Li deranje m. M te sipoze ka pale angle a konvenableman. Ok? M vwayaje m enpe patou, m ap monte desann, m sot Panama la. Men limit mwen an espanyòl deranje m. M rive nan yon restoran, m bezwen mande yon manje, se yon pakèt jimnastik pou m ap fè pou m jwenn panyòl la pou m mande manje a. M tankou yon bèbè k ap fè jès, ou konprann? K ap chèche koulè zaboka a, se yon zaboka m t ap mande, ou konprann? Pou m bagay li. Tandike bagay la te byen senp, se abokado, men l pa vin nan tèt mwen nan moman. Donk se yon pakèt jimnastik m ap fè pou m ap lonje dwèt sou bagay pou m montre sa. Oke? Donk, li se yon andikap. Donk jodi a lè yon atis se yon anbasadè ke l ye pou peyi l, k ap vwayaje un peu partout, men l gen enterè pale lòt lang, mesye. Li pa ka gen limit lan n ap ankouraje l ladann. Pa rapò, si w vle, a petitès refleksyon nou antanke Ayisyen k ap pale tenten, pale fransè, pale kreyòl. Se pa sa kesyon an ye. Nou gon bagay ke nou di, nou di ke atis la fò l gon tradiktè, fò l sesi, fò l lòt. Bon, sa se pa vre. Si atis la pral fè yon entèvyou ki planifye avèk yon gwo chèn de televizyon, tankou CNN, tankou m pa konnen, TV5, TV4, depi avan l fè l, li gen dwa mande fò l gon tradiktè. Se yon bagay ki planifye. Men gen sa yo rele tou de entèvyou ki fèt sou plas, de manyè totalman inatandi. Yon atis k ap antre lan yon rèd kapèt, pa egzanp, e pa yon bagay ki planifye. Èske w konprann? L ap antre lan yon rèd kapèt, m pa konnen lan yon BET, lan nenpòt ki bagay, men se pandan w ap antre yo met men sou ou, yon jounalis tonbe poze w kesyon. Donk, jeneralman, jounalis sa poze w kesyon, depandamman de peyi kote l soti a. Jeneralman. Gen de lang, kòmsi m ta di w ke peyi a li menm pou tèt li konnen si l ap resevwa etranje, se pa yon lang ki koni pa plizyè peyi. E tankou m pa konnen w al nan yon peyi dAfrik kèlkonk, ke y ap pale, m pa konnen, yon lang afrikèn, ki jeneralman metrize esansyèlman pa dè Afriken an majorite, enbyen petèt ke la yo kapab fè dè ajisteman. Men la majorite peyi frankofòn ke w ale, se an fransè yo pral poze w kesyon an, nan yon sitiyasyon konsa. La majorite peyi anglofòn, se menm bagay la. Èske w konprann? Paske lang sa yo ekstrèmeman pwisant, se de lang ki pale prèske pa yon grann pati de popilasyon an. Ce sont les langues les plus parlées à travers le monde. Donk ou gen anglè, ou gen espanyòl, ou gen fransè. Ebyen toutotan moun ka metrize l, li bon pou ou. Sitou si w se yon atis ki gen vize pou w al jwe lòt kote, pou yo rekonèt ou lòt kote. Ou ta renmen pran mache espanyòl la, enben se yon minimòm. Se yon minimòm, ou oblije fòme tèt ou pou w kapab di de twa mo, menm lè w pa pale l byen. Men w ka kenbe yon ti entèvyou epi w sanse. Donk mwen menm, mwen pèsonèlman, m panse ke depi w se yon pèsonalite piblik, w ap vwayaje, w ap monte desann, w ap jwe lòt kote, enben toutotan w kapab fòme tèt ou, se fòme tèt ou. Se konsa pou n wè l, se pa wè l kòmsi pou n ap koute de twa moun k ap ranse sou rezo a, k ap kritike moun paske yo fè sirèt, k ap sesi, k ap lòt bò. Paske pwoblèm nou ladan l, se ke lè yo itilize zam sa a, olye ke nou fè konprann ke itilizasyon de zam sa a, li pa bon, jan n ap fè l la, lè se moun pa n nan yo fè l, nou fache, men se lè yo vin fè advèsè a menm bagay la, kounye a nou dakò pou n montre e pa nou menm sèlman. E se sa k fè sou rezo a la, gon deba de Bedjine ki fè fot, men w wè tout kote y ap eseye montre w Annie fè fot tou, tout kote y ap eseye montre w Rutshelle fè fot tou, spesyalis ap korije atis, tout kalite bagay. Kote yo korije Rutshelle la, fanatik ki anfas Rutshelle la kontan, Kote yo atake Bedjine nan, fanatik ki anfas Bedjine nan kontan. Kote yo atake Annie an, fanatik ki anfas la kontan. Se konsa nou fonksyone. E ki fè kounye a la, depi ke nou gon nèg nou wè ki ka pale fransè, epi n bat lestomak nou, fanm pa m nan, sesi, sela, patati patata, gade l pale an anglè, l pale byen, li pale sesi. Nou bay moun nan prèske yon doktora paske l eksprime l konvenableman nan yon lang. Il fo ke nou rive yon kote nou rann nou kont ke nou gen yon pwoblèm de sosyete lan jan n ap fonksyone a. E pwoblèm nan pa pwoblèm yon moun, se pwoblèm nou tout ke l ye. E sa pa kòmanse jounen jodi a. Se yon grenn ke n ap seme, enben l ap donnen epi l ap pete nan figi nou. Ok, donk si vous voulez corriger ça, n ap korije li, n ap korije l an granmoun. Men diskou sa kòmsi se sèl Ayisyen ki di, se pa ditou. W ap gade Luis Enrique la ki antrenè Paris Saint-Germain. E pi bèl egzanp m te ka ba w. Ebyen lang pa misye se espanyòl. Men misye se antrenè Paris Saint-Germain. Lè konferans de près, se an fransè l ap reponn. Menm lè gen yon tradiktè, gen de lè l reponn an fransè, se li k oblije reponn, gen de lè se li k oblije reponn. W ap gade Kylian Mbappé avan l al jwe lan Real Madrid la, li di w l fè yon pakèt tan l ap pran kou de espanyòl paske l konnen l pral jwe lan yon peyi ispanofòn. E se menm jan tou, w ap gade tou, yon chantè ki avèk Anie Alerte tankou Anthony Drew, li pale kreyòl gwadloupeyen an, ki diferan kèlke pa de pa nou, men w rann ou kont ke l gon demach l ap fè pou l eseye pale kreyòl menm jan avèk nou, paske li wè gon mache ayisyen ki potansyèl e ke fò l adapte l a mache a. Nou wè gen de komedyen Kanadyen ki rantre vin fè cho an Ayiti, enben pandan y ap fè cho a, yo chèche de twa bagay kreyòl pou yo di ke se sa k pase, n ap boule, kòman w ye, m anfòm. Yo eseye konprann lang lan, paske gon mache potansyèl ki la. Gon mache potansyèl ki la. E par la puissance de Haïti sur le plan culturel, e menm pwisans kantitatif la, paske nou anpil toupatou, ebyen mwen menm sa rive m souvan, m ap antre lòt jou an Angletè la, ebyen nèg ki lan bay imigrasyon, misye di m, sa k pase? Patati patata, ou konprann? Ou anfòm? Se sa l ye. Donk se konsa pou n mennen konba a. Men si ou menm jodi a ou sou bò atis X sa a, yo fè l sa, ou fache. Epi atis Y la yo fè l li tou ou pa fache. Ou twouve l nòmal. Ebyen pa gen anyen k ap chanje non. Fò w pozisyone w kont tout moun ke y ap fè sa a. Lè sa w ap koyeran, lè sa w montre w ap defann yon kòz, w ap defann yon prensip, ou p ap defann yon moun. Paske jodi a se sa n ap fè, nou defann moun ke nou renmen an. Men nou p ap defann yon kòz, nou pa gen anyen n ap defann o non de yon prensip. Ok? E se sa, e nan sans sa m di nou ke lè y ap kraze yon pèsonalite piblik sou kèlke fòm ke l ye, enben w sipoze kanpe kont sa. Endepandaman de si w renmen moun nan oubyen si w pa renmen moun nan. Pa prensip ou sipoze kanpe paske w pa ka dakò ke y ap detwi yon moun konsa. E jan m di jounen jodi a, pa gen yon atis ki o devan de la sèn jodi a ki a un moman de la dire pa t sibi konsekans bouch nou sou rezo a. Pa gen yon atis. Tout moun pase move kadè yo. Arly Larivière dènyèman te pratikman prèske la rize paske l te fè yon erè pandan l ap chante swa l yon bal tout bagay. Se pran ti ekstrè a, gaye l nèt sou tout rezo a. Nou bliye tout pakou nèg la, nou bliye tout vi nèg la, tout sa nèg la fè kòm atis pou tèt li, men pou peyi a tou. Nou bliye tout sa, nou pran tout tan n n ap ridikilize l sou rezo a, sou pretèks ke li komèt yon fot ke nenpòt moun te ka komèt. Vous avez fait la même chose à Richie. Nou fè Pipo menm bagay la. A vrè di, sèl atis ki pa viktim de bagay sa yo, se moun ki kanpe lwen nou yo. Moun ki kanpe lwen nou yo, se sèl nou yo menm nou pa tande k nan bagay sa. Ou p ap tande Belo ladann, ou p ap tande BIC ladann, ou p ap tande Jean Jean Roosevelt ladann pou y ap di tout kalite koze sou yo, paske yo kanpe lwen rezo a. Yo pa melanje avè nou. Men depi yo melanje, a voye. Yo lan menm lòbèy la. Pa gen atis ki pa viktim de sa. Ke l rele Rutshelle Guillaume, ke l rele Darline Desca, n sonje ti granmoun, ti bòt, ti sesi, ti lòt bò. Ok. Pa gen yon atis la ki o devan de la sèn ki pa viktim anba bouch nou sou rezo a. Ok. Donk se nan sans sa a mwen menm mwen di nou ke se yon pwoblèm de sosyete. Zanmi an di se sòlda a mikwo yo ki mennen piblik la ki nayif nan koz. Non, afè piblik la nayif la se yon blag li ye monchè. Se sa m di nou fò n sispann eskize piblik la. Menm jan n ap atake nèg a mikwo k ap fè l la jan w di l la, men fò n atake moun k ap reyaji yo, moun ki kontan yo tou. Paske yon nèg ki kanpe dèyè yon mikwo, ki pou kò l menm jan avèk mwen la, avèk 5000 moun k ap ba l zòrèy yo, k ap aplodi sa l ap di a, eskize m, se pa, e pa nèg la ki pwoblèm nan, se 5000 moun nan ki pwoblèm nan. Paske nèg la ki fè l la, li rann li kont ke lè l ap fè l gen 5000 moun ki kontan, ki met plis lajan lan pòch li, li fè l. Li fè l. E se sa m t ap di dènyèman lan dosye Gary Didier Perès la. Tout moun leve atis yo dis, atis yo dat. Wi, atis yo gon pa de responsablite. Men dosye Gary a, l konsène sosyete a. Li konsène konsomatè yo, l konsène Leta, l konsène nou tout nan sosyete a. Lè gon Ayisyen ki te travay pou peyi a, ki an difikilte, se yon pwoblèm ki konsène tout sosyete a. Donk se vre si moun ki lan menm domèn avè l kanpe avè l, l ap petèt ranfòse konba a. Men vous avez quand même une responsabilité, vous êtes pas des canards sauvages, vous êtes pas des zombies, pas du tout. Vous êtes pas des zombies. Paske lè pou nou met tèt nou ansanm pou n kraze yon moun, nou fè l. Lè nou pou nou met tèt nou ansanm pou n detwi yon moun, nou fè l. Vous avez la capacité de vous mobiliser par centaines de milliers. Lè gon bagay ki deranje nou. Nou wè kantite kont moun nou bloke, nou wè nèg ki te gen 1 milyon nou desann li a 800 mil. Donk nou pa yon pakèt zonbi. Donk nou pa ka kou bagay la ap dejenere nou di m se nèg a mikwo k ap mennen nou. Li pa ka konsa. Fò nou aksepte ke gen anpil nan nou ki gon pa de responsablite. Ok? Donk si nou kanpe, il faut que nou kanpe pou nou defann yon seri de bagay au nom d'un principe, au nom d'une conviction, au nom d'une idéologie, men pa paske yo atake atis pa w la. Paske atak yo fè sou atis pa w la jodi a ou twouve k deplase, pa gen atis ki pa viktim de li. Pa gen atis ki pa viktim de li. E se tèlman vrè ke mwen menm mwen konnen de jèn fanm ki gen anpil talan epi ki pè antre lan milye sa. Mwen konnen gen de paran ki pa vle pitit yo antre lan milye sa yo paske yo wè ki trètman y ap bay yon seri de atis la. Ok. Mwen menm si m ta gen yon pitit mwen ki gen veleyite atistik ki bezwen chante lan djaz, m t ap yon ti jan sispèk wi, pandan m lan domèn nan wi. M t ap mande l fè yon wout tankou BIC, tankou Belo. Men m pa gen pitit mwen la, m t ap al di vin kanpe lan Konpa Dirèk, kite konpa mache, epi pou y ap lapide l sou rezo a, pou mwen de erè ke l fè, yo ba l tout non, yo di l vòlè, yo di l visye, yo trete l d'omoseksyèl, yo ba l tout kalite non. Y antre lan manman l lè yo vle, tout kalite bagay. Paske sa pou n met lan tèt nou, se ke kèlkeswa moun n ap kritike jodi a, se yon moun petèt ke nou estime ki fè yon erè, oubyen yon moun ki fè yon fot, oubyen yon moun yon jou ki gen yon écart de langage. Men reflechi ak konsyans nou. Kisa moun sa janm fè ke ou menm ou pa konn fè tou? M ta renmen n konprann ke atis la se yon pèsonaj piblik. Li se yon pèsonalite. Paske l koni. Men pa janm bliye ke l se yon moun, menm jan avèk nou tout, avec tout ce que ça comporte en termes de faiblesse, avec tout ce que ça comporte en termes de mauvais choix, en tout ce que, tu vois, li fè erè menm jan avèk ou, li pran kou nan men fanm menm jan avèk ou, li gen fanm ke l renmen menm jan avèk ou, li gen gason ke l renmen menm jan avèk ou, li ka twonpe madanm ni menm jan avèk ou, li ka twonpe mari l menm jan avèk ou. Pa gen anyen l ap fè la ke ou menm ou pa fè deja. Donk, sa k ba w otorite pou w ap jije l, pou l ap kondane l nan eta sa a? Senpleman paske l se yon pèsonalite piblik. E pa konsa l fèt. Ok, piblik la nayif vre wi, Pipo Senlwi. M pa panse piblik la nayif la. Piblik la chwazi sa l renmen an. Ou konprann? Ou pa ka met nan tèt ou se yon nèg entelijan, ou pa nayif, paske ou fè yon chwa ki diferan de yon seri de lòt moun. E se sa m vle fè w konprann nan, fò nou respekte chwa moun yo tou, san n pa met yon kèlkonk nayivte sou li. Mwen menm mwen kwè se lan goumen pou sa w kwè a. Ou renmen Pipo Senlwi ou, enben ann ranfòse Pipo Senlwi a. Ann ba l plis fòs. Sa k sanble rasanble. Chak moun ap fè afè pa yo. Sa w estime ki toksik la, ki pa lan avantaj ou a, ou just fè yon lòt wout. Ou pa ka trete moun yo de nayif, paske yo pa fè menm chwa avè w, epi w deklare manu militari, chwa pa w la se li menm ki pi bon, paske w estime ke se yon chwa ki gen yon aspè entèlektyèl ladan l, peut-être que tu as raison. Men tout moun pa gen menm bezwen, mèt la. Donk ou pa ka ramne bezwen moun nan a yon sètèn nayivte lakay li. Se sa l renmen an. Se sa pou w vle konprann. Sa vle di ke si w al nan sinema, pa egzanp, dans la comédie, dans la comédie française, par exemple, mwen, an ce qui a trait à mwen, la comédie française la, gen yon pakèt moun k ap fè de bagay ke mwen menm mwen kwè k ridikil, se de la bouffonnerie. Mwen menm mwen kwè, si w vle, m pa konn si w konn gade komedi fransèz, gen de nèg ki rive sou mwen, tankou Dany Boon, tankou Gad Elmaleh, oubyen m remonte lontan lan Michel Galabru, lan Louis de Funès, gon jan m konprann lakomedi. Men gen moun ki renmen, si w vle, yon komedyen tankou Adam Sandler, ke pou mwen menm ki ridikil. Oubyen ki renmen yon komedyen tankou nèg ki jwe Naked Gun nan, lan komedi amerikèn nan, oubyen yon nèg ki renmen Jim Carrey. Mwen menm, m ap plis renmen Danny DeVito, m ap plis renmen Steve Martin, m ap plis renmen Jerry Lewis, m ap plis renmen moun sa yo. Men gen moun ki renmen komedi kote y ap frape gato lan figi moun, kote y ap sesi, epi yo twouve moun sa yo ridikil. Enben, moun sa a gon bagay ki fè l vibre ki diferan de pa w la. Se yon kesyon de sansiblite, se yon kesyon demosyon, se yon kesyon de bezwen. Le fait que pa w la l parèt beaucoup plus relevé au niveau de l'écriture, sa pa vle di ke moun ki pa konsome pa w la se sòt li sòt. Se sa m vle w konprann. Gen de grands intellectuels, de nèg ki li lan gwo liv, ou mete yon Mozart lan zòrèy yo, ou enève l. Ou mete yon Beethoven lan zòrèy yo, ou enève l. Ou mete Miles Davis k ap sonnen yon twonpèt lan zòrèy li, ou enève l. Men ou mete yon Snoop Dogg lan zòrèy li epi l kontan. Ou mete yon Magnum Band k ap jwe Oupila lan zòrèy li, sa enève l. Ou mete yon Tony Mix k ap lage yon rabòday, li kontan. Sa se sans moun nan, sa se emosyon moun nan. M panse nou menm ki konn li swadizan, nou menm ki prezante tèt nou kòm des intellectuels, il faut avoir beaucoup plus de respect pour le goût des autres. Paske m p ap ba w manti, si jodi a la tout moun t ap jwe mizik tankou Magnum Band, enben gen yon plezi ki pa t ap gen ladan l. Paske mizik la gen plizyè fonksyon. L gen fonksyon chita, tande, apresye a, men l gen fonksyon kanpe sou chèz, rele anmwey, bwè tafya, leve de men n anlè. Li gen sa ladan l tou. E rabòday la bay li. Paske mwen menm mwen konn kanpe yon kote gen yon rabòday k ap mache bòdè, enben li rive lan sans mwen, li fè m anvi pran plezi m tou. Il faut avoir beaucoup plus d'humilité dans vos approches. Arrêtez de critiquer les autres. Et puis concentrez-vous sou konba pa w la. Èske w konprann? Michel Sainte-Rose, comment vas-tu? Alò, se sa m di ke m renmen lan Lan emisyon pa m nan, wi, papa. Moun yo ap fè dè sòti kòmsi ki trè itil, en. Ki trè itil pandan se tan n ap tande anpil, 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 anpil bon konpa. E 3 è 57 minit, Cam Transfert se ou l ye. Èske n ap byen pase? Pipo, ah wè. Philippe Saint-Louis! W ap fè l e w ap byen fè l. Ok. An nou ale, si pa gen lòt kesyon, gon zanmi talè ki te mande m, èske Darline gen rezon nan sa l di yo sou HMI? Jan m te mande w lan, m te mande w, èske w te ka beaucoup plus précis pou mwen, paske Darline a dit beaucoup de choses. Donk, kòm gen anpil antre la k ap fèt la, m pa konn si mwen rate e klarifikasyon w yo. Donk, si w ap tande, èske w te ka klarifye kesyon lan pou mwen, m t ap apresye sa. Renès, èske w anfòm, èske w anfòm, èske w anfòm, èske w anfòm? Mwen dakò sou chwa yo nan koze divèsite atistik la e kiltirèl la, men koze yon moun pa menm konn li pou l ap mennen w nan trivyalite a, se nayivte. Bon, ann kite sa, m wè w vle rete atache avèk koze nayivte sa. Epi, lè w di yon moun pa konn li a, m pa konn kòman w fè di moun pa konn li. Moun nan ka pa li byen osi, osi byen ke ou. Men w pa ka di l pa konn li. Pa gen okenn moun ki pa konn li ki dèyè mikwo la. Tout moun konn li, mèt la. Gen moun ki li plis ke yon lòt. Men, pou rete w di moun pa konn li a, fò w pa fè sa, fò w pa fè sa, fò w pa fè sa. Jhon Sincère, fò w pa fè sa. Se diskou sa a ki kreye divizyon an, ki fè jisteman ke nou rive yon kote nou kreye konfli ant moun ki te gen chans pou l benefisye de yon edikasyon beaucoup plus relevée que d'autres. Epi n kreye yon divizyon ant li. E ki fè ke menm lan politik, li retounen kont nou, li retounen kont peyi a. Paske lè w wè gen yon kote diskou a, se vre, nou bouke avèk entelektyèl, nou bouke avèk sesi, nou bouke avèk lòt bò. Enben, se tip de konpòtman sa a, se stigmatizasyon sa a, de pseudo entelektyèl yo fè de yon seri de moun ki pral pwovoke reyaksyon sa lakay yo. E ki pral fè jisteman ke yo gen yon rejè, si w vle, de nèg ki parèt konn li, de nèg ki parèt konn ekri. Paske non sèlman gen yon pakèt nèg ki kon swadizan konn li, ki konn ekri, ki te gen direksyon peyi sa a, ki betize avè l, men an menm tan tou n ap pase tan nou, n ap stigmatize yo. Nou fè moun nan fristre, nou fè moun nan egri, enben lè l reyaji se yon bonm. E malgre tou n pa tire leson, nou stil gen diskou sa a lè n ap pale antre nou sou rezo a. M p ap ka kite nou foure m ladann paske m pa panse konsa. M kwè lan nesesite pou nèg fòme tèt ou. Toutotan w ka al lekòl, se al lekòl. Toutotan w ka fòme tèt ou, se fòme tèt ou. Paske lekòl kapab konble anpil vid lan vi w. Ou gen dwa wè yon nèg se yon otodikdat, l ap jwe yon gita la, l fò ladann. Men met lan tèt li, se akote de talan natirèl sa a, li te gen eleman akademik yo lan men l, se yon bonm li t ap ye. Donk toutotan yon nèg ka al lekòl, se al lekòl. Toutotan yon nèg ka fòme tèt ou, se fòme tèt ou. Donk le message qu'il faudrait véhiculer, se ke ou menm ki te ti katkat, ki leve lan geto, lan dè kondisyon difisil, ki pa t al lan gwo lekòl, jodi a lavi a mete w lan yon pozisyon pou w ap fè kòb, ou vin gen yon lòt stati sosyal, ebyen pa chita sou sa. Tout sa ke w pa t genyen yo, al chèche yo. W ap fè plis kòb e w ap jere tèt ou pi byen, paske la konesans se le, se pi gwo kado lavi ka ba w, la konesans. Donk toutotan w ka al lekòl, al lekòl. Se sa le message qu'il faut véhiculer. Se pa stigmatize moun nan pou ap di l pa konn li, li pa, si l pa konn li vre, se pa fòt li. Se pa renmen li pa ta renmen konn li, se pa fòt li. Li ka lye a kote l leve, li ka lye a ki mwayen ekonomik manman l genyen, li ka lye a ki envestisman Leta te fè lan zòn pa l la, li lye a yon pakèt paramèt. Donk ou pa kritike moun pou sa ke l pa t jwenn, ni pou sa l pa genyen. Ou kritike moun nan lè bagay la lan men l, epi l ap betize avè l. E lan sans sa, ou ka bokou pli kritik vizavi de yon entelektyèl ki al lekòl, ki leve lan bon lekòl, ki gen lakonesans, ki konn li, ki konn ekri, epi li chwazi pou l ap konpòte l an ti vòlè, an ti visye lan sosyete a. Nèg sa pi danjre ke nèg ki pa t konn li a epi k ap fè l la. Paske jan m di w li a, depi ke w pa konn li vre, depi ke w pa t al lekòl vre, gen yon fòmasyon depi w pa genyen, ou tèlman chaje limit, ou ekstrèmeman vilnerab, ou koriptib, yo ka itilize w. C'est ça le discours, à mon avis, qu'il faut véhiculer. Bonswa Pipo, mwen tande yon rimè ke yo rele zafèm nan leta, ou ka banm yon ti enfo sou sa, m pa tande bagay sa mwen menm. M pa gen okenn enfòmasyon sou sa. M pa gen okenn enfòmasyon sou sa. M pa gen okenn enfòmasyon sou sa. E m panse si sa rive m t ap konnen. Oubyen si l rive m poko konnen. E m pa gen enfòmasyon sou sa. Et Michel Sainte-Rose de dire, c'est aussi parce que ce que vous appelez Etchèmay n'a aucune structure et de loi, c'est tout simplement de la méchanceté, c'est navrant. Bon, Michel Sainte-Rose, m dakò avè w e m pa dakò avè w. Etchèmay la se yon bagay nou tout ap di epi ki pa vle di anyen. E domaj pou mwen ke n ap pèsiste repete l. Mwen menm n ap remake ke lè m ap titre emisyon m yo, Oubyen m konn di ce que vous appelez maladroitement etchèmay, men m raman mete etchèmay lan bagay. W ap wè m mete sektè mizik la. Paske ou pale de estrikti k pa gen lan etchèmay. Pa ka gen estrikti lan yon antite k pa egziste. Li pa egziste. Etchèmay la se pa yon kò fizik li ye. Se pa yon kote k gen yon biwo. Se yon bagay nou just ap di epi nou pa konn sa n ap di a. Nou just ap di l nou pa konn sa n ap di a. Nou pran l, nou kategorize l, nou di tèl tèl atis nan etchèmay, tèl tèl atis pa nan etchèmay, m pa konn sa n rele etchèmay la. Pa gen moun ki ka esplike l. Ki kote pawòl sa soti ou pa konnen. Donk se yon betiz li ye ke n ap pèsiste repete nou menm. Fò n sispann fè sa. E Michel Saint-Rose fò w fè yon efò pou w pa fè l ankò tou. Paske chak fwa n di l nou kreye konfizyon.